Atis Mechans-T, bagay yo rèd. Bagay yo di pou fanmi Mechans-T ak fanatik Mechans-T. Genyen Steven Désir ki se gran frè Mechans-T ki fè konnen ke Mechans-T te antre o Bahamas. E se la ke l te chwazi al stab. E pandan ke l te Bahamas, li te chwazi ale nan yon fèt avèk kèlke zanmi, patnè sou yon bato, oubyen sou yon chaloup, nou ka di l konsa tou. Depi lò a, Mechans-T pa janm tounen, yo pa janm pran nouvèl Mechans-T, yo pa konn si l moute, si l desann. Rimè kouri fè konnen ke Mechans-T antre Ozetazini, e jiskaprezan, poko genyen anyen ki di Mechans-T antre Ozetazini tout bon. Tout sa yo se rimè. Èske sa k ap fèt la se yon buzz? Èske se yon mizik Mechans-T pral soti? Dabitid nou konnen lè Mechans-T pral soti mizik, pa janm gen buzz ki fèt, li just rete l lage mizik li. San pwoblèm. San buzz. Èske se yon buzz y ap fè pou yo rantre yon kantite kòb? Mechans-T pa poste anyen sou paj Facebook li. E jiskaprezan, staff manager, manager rapè a, chantè a, ap fè tout kontak pou yo konnen ki kote atis la ye. Jiskaprezan, yo pa konnen. Yo di atis la rantre Ozetazini. Anpil kontak fèt, jiskaprezan poko jwenn yon rezilta sou Ozetazini pou yo fè konnen ke èske se lapolis Ozetazini ki arete Mechans-T vre. Jiskaprezan poko gen okenn repons konfime ki pataje sou sa. Ayisyen parèy nou yo, yo poste, yo di l rive Ozetazini, jiskaprezan pako gon prèv. Ki kote Mechans-T ye? Nou pa konnen. Mechans-T pa pale avèk ni fanmi, ni zanmi, ni kondisip. Okenn fanmi Mechans-T pa konn si Mechans-T moute, si l desann. E selon gran frè Mechans-T fè konnen ke Mechans-T pa t janm te genyen pwojè pou l te antre Ozetazini sou bato. Nouvèl yo tris. Bagay yo anpil. Dlo nan zye. Nan fanmi Mechans-T, anpil dlo nan zye. Anpil dlo nan zye fanatik. Nan fanatik Mechans-T. Bagay yo anpil. Antouka, kite yon kòmantè pozitif, kite yon kòmantè pozitif, yon kòmantè de kouraj, yon kòmantè de fòs pou fanmi Mechans-T. Jiskaprezan, ki gen dlo k ap koule nan zye yo, fanatik rap kreyòl ap kriye, yo pa konn ki kote Mechans-T ye. Yon like, yon kòmantè.